M pral montre n kòman peyi sa divize l. Gon sitwayen ki tonbe anba bal nan Gantye yè. Dayè Emancipation FM te anonse sa. Nèg ak zam touye Nickenson Prosper ki se yon pwofesè nan anpil lekòl prive nan Pòtoprens. Devan baryè konplèks administratif Gantye a, nan moman n ap ekri la, ansyen pwofesè ap benyen nan san l nan mitan vil Gantye. Humm. Bagay yo anpil. Ok. Nèg ak zam touye Nickenson Prosper. Ayiti se yon peyi ki tèlman difisil, kounye a nèg yo gen yon slogan yo di w, ou la, w ap detwi jèn, w ap detwi moun nan peyi a, pa gen pwoblèm. Dayè sa se diskou fasil pou kapab ankouraje gang. Misye fin tonbe, bagay sa li lage anpil, pale anpil nan bouk Gantye. Mwen menm, m oblije al chèche, paske m pa twite, depi yè m pa t la tou dayè. N al chèche konnen kòman yon nèg fè tonbe avèk fasilite nan bouk Gantye. Poutan mouche se yon nèg ki pran nan zatrap. Paske m di nèg yo sa. M klè sou sa wi. Depi w wè se wout kwochi, ou pa wè dosye seksi a la moun ap pale, kakaye, pale anpil, m pa okipe yo. Depi se wout kwochi w pran, li gen konsekans. Depi w pran wout kwochi a, li gen konsekans. On nèg ki se pwofesè, misye fè kou nan plizyè lekòl prive nan kapital la. Alòske tande lasosyete, se pa konsa konsa misye tonbe a non. Misye tonbe, se yon règleman kont li ye. Ou pa t konn sa. Kounye a fanmi la k ap tande kè yo sote. Paske yo pa t panse TT t ap lage l konsa men se yon verite mwen m pa ka ba n manti. Nèg k ap ba n manti yo e pa TT li ye. Mwen fò m di n verite a sa bagay lan ye. Misye tonbe jisteman se nan règleman kont misye tonbe nan bouk Gantye. Poukisa? Paske nou sonje te gon pote boure te fèt Gantye. Dènyeman la, kote nèg yo te kidnape 3 moun. E youn nan nèg ki te prensipal negosyatè pou moun sa yo, se te misye. Nickenson Prosper, zanmi t tonbe yè la. Men kounye a w gen dwa di tèt ou, si misye t ap negosye pou moun yo libere w kèlkonk, kisa k te ka rive an mal nan sa? Se t ap yon bon bagay. Ebyen koute, selon enfòmasyon ke nou jwenn, tande wi, pandan misye ap negosye avèk nèg yo, nèg 400 mawozo, misye ta mande chak paran yo pou yo bay 500 mil dola ayisyen. 500 mil dola misye te mande paran yo pou yo bay. Paske se li t ap fè negosyasyon pou yo. Li di pou yo bay 500 mil dola, on lajan moun yo poko janm konte nan vi yo. Moun yo pa ka jwenn kòb sa. Gen yon lòt sitwayen ki te vle ede. Misye gen tan pase devan pou l bloke lòt sitwayen an. Misye rele bandi yo pou l di yo li deja voye 200 mil dola ba yo ak lòt moun nan. Yo te met ansanm pou kolekte yo pa t janm ranmase lajan sa a. Selon enfòmasyon ke m genyen, plis kòb ke paran yo te finalman jwenn pou yo te met ansanm, se te 170 mil dola. Sa di l pa t rive 200 mil dola ayisyen. Sa vle di ke misye kounye a, misye vin konplike lavi otaj yo davantaj. Son peyi difisil. Eben, misye yo vin konstate misye se ta yon move je nan bouk la. E pi, yo kite tout bagay pase. E pi, se gon brigad vijilans ki mete la, ki sanble ap netwaye vil la, paske bouk Gantye anvi peri. Si nèg yo pa fon jan, bouk la ap peri nan men yo, epi yo ap fon jan wè si yo ta netwaye bouk Gantye. Ou konprann sa m di w? Paske, dayè, misye gen anpil nèg li t pa t fin bon moun tou. Ou konprann sa m di w? Ronald ki tonbe avan yè la e te kouzen misye l ye. Ronald! Ronald ki te chèf ti mache, se te kouzen misye. Ou konprann sa m di w? Donk, Obama n se Obama. Sètadi ke se menm, se kouzen misye. Se menm ekip la. Sa di se pandan misye tonbe la epi moun Gantye ap rann yo kont ke yo te pran nan konplo. Se yon peyi difisil. Se pandan misye tonbe la epi moun Gantye finalman ap rann yo kont ke eben yo te pran nan konplo lontan men yo pat konnen. Paske m di n sa, si lakay pa vann ou, deyò pap ka achte. M pa di w ke pou lanmò 100 jou penetre lotbò a plis, se yon ti fanm li pran l plake lotbò a. Nou bliye n te di n sa? Eben yon jou na konprann. Mwen m lè m pale nou se verite m ba nou. Mwen pa kenn nèg k ap fè divèsyon non. Misye mande paran yo chak paran yo pou yo bay 500 mil dola ayisyen. Yon kòb paran pa t ap janm jwenn. Gen yon lòt moun ki vle ede paske sitiyasyon te konplike. Kareman, misye rele bandi yo pou l di yo li deja voye 200 mil dola ba yo ak lòt moun nan. Alòske podyab moun ki te vin. M pa wè si n konprann non. On moun ki vin ede wi. Pou misye ka blo moun nan, pou l ka li menm kontinye negosye ak paran viktim yo. Misye rele bandi yo li di ke l deja bay moun sa 200 mil dola pou pot ba yo. Ou wè kòman li kounye a l al ekspoze lavi lòt zanmi ki te vle ede.